Nan videyo jodi a mwen vin prezante nou sit wèb sa ki vann de pwodwi pou medam yo ki vrèman ba pri. Salut tout moun e bonswa tout moun e byenveni sou chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDD. Kote ou konnen depi ou sou chanèl sa ou batize pou konn anpil bagay sou entènèt e ou batize pou fè lajan sou entènèt. Sann pa fè anpil pale anpil ann pase nan videyo a byen rapid. Jan ke m te deja di a, mwen vin prezante nou sit wèb sa ki vann pwodwi pou fi espesyalman bikini epi cheve ki vrèman ba pri. Yo guys, se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè. E sak fè m plezi a se paske mèt sit wèb sa te pran m pou m te ede l travay sit wèb la. E sak fè mwen santi m fyè pou m fè yon videyo jan ke l te di m pa gen pwoblèm m ka fè yon videyo pou m prezante pwodwi l yo paske pwodwi l yo vrèman ba pri. Jan ke wap gade a la sa se sit wèb la e ki se brisafemenina.shop epi kote ke ou kapab achte pwodwi san okenn pwoblèm. Yo gade jan nap gade a la, al jere, al jere bèltew medam yo. Ou menm kap viv Etazini, Kanada, Chili, se yon gran plezi poum prezantew sit wèb sa pou kapab al achte pwodwi. Sa se kliyan yo, sa se reviews kliyan yo, sa se sa kliyan yo pale de pwodwi a oh. Humm Lamdone Stanley banm fè yon klik la pou mwen. Wè kliyan sa humm bèl ti tèt mouda. Oh gen gen avni gen avni gen avni. Ya sa se konsa kliyan yo tap reyaji pa rapò pwodwi yo achte nap wè sitou la yo achte cheve anpil paske cheve yo vrèman ba pri guys e pa neglije al enjoy ou sou sit wèb sa. Pou kapab fè sa ou prale nan link ki nan pwofil mwen an pou ou ale nan link ki nan pwofil mwen jan ke wap gade a la wap klike la sou logo m nan ki anba lè ke ou fin klike sou logo m nan wap wè kote ki make perfil oubyen pwofil epi lè ke ou fin klike sou li epi wap wè kote ki make kote ki di klike nan link sa pou achte lwil Josma otomatikman lè ou klike nan link ki anba lè ou fin klike nan link ki anba epi li pral vire ba ou konsa yo la li pral di ou konsa wap soti sou aplikasyon an wap di wi ou deside epi wap fè avril oubyen open oubyen ouvè m pa konnen kijan li pral parèt sou paw la epi la wap wè sa se tout link mwen genyen gen pwodwi mwen afilye epi gen lòt link paj mwen ki parèt la kòm ou menm se pwodwi a ki enteresew se sit wèb la ki enteresew wap annik kot klike kote ki make women's e nan premye link la ok otomatikman ou fin klike sou li oubyen ou kapab al nan shop tou lè ke wal nan shop lè ou rive nan shop wap wè koleksyon beauty a parèt la lè ke ou klike sou koleksyon beauty a konsa tou si yon lwil enterese ou guys ou ka achte l la depi ou klike la lap mennen ou dirèkteman nan sit wèb kote ou kapab achte lwil masketi ki ap ede w la epi kòm se pa sa m te vin fè videyo sou li egzakteman la epi kounye a la wap klike kote ki make collection beauty ok lè w fin klike sou li lap mennen w dirèkteman nan sit wèb mwen te vin prezante nou an ki ap pèmèt ou kapab achte pwodwi a tankou gade bikini sa pou wè la guys yo ti bagay pou enjoy ou nan plaj bay ti mennaj ou plezi gade yon cheve bèl ti cheve sa vrèman ba pri guys e pwofite pwofite de òf la men gade yon cheve vrèman ba pri vrèman ba pri e gade yon ti bikini waw anhan gade yon ti bikini ya e se konsa ou kapab achte san okenn pwoblèm e pwodwi a ap rive jwenn ou byen rapid guys e se videyo sa m te deside pataje avè nou e ou menm ki ta vle genyen fason pou kapab gen tout link ou konsa jan ke wap gade a la pa neglije kòmante epi dim ou vle genyen link konsa san okenn pwoblèm mwen menm map moutrew kijan ou kapab kreye tout link ou yo konsa guys e ya se sa m te vle pataje avè nou pou videyo a pa tèlman long banm fini videyo a la yon gran mèsi avèk ou menm ki rive nan fen videyo a konnen ou vrèman chè pou chanèl la e pa neglije pataje abòne epi lage yon gwo bout like sou videyo sa ki vrèman 100% gratis e pou mwen menm li vo anpil bagay. Se moman pa m nan ki rive pou m ale, m ap di nou babay, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDD. Dey!